Hey there, what you drinking? Two shots, let's pour it up. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted. Malou, ou panse m konn Sa pou fè l? Sa l konnen de sa w ap di l la? Kòman m pa ka poze l kesyon an? Men se li menm ki nan kay la ansanm avèk mwen, mwen avèk parèt ou two eksite. Fòk mwen mande Ban m di w. Malou èske l pou wè m fè yon bagay ki dwòl nan kay la? Apa m kite pitit mwen an la avè w, ou pran l, w ap fè l pase twal mouye, fè l bale. Atò pye w grate w, ou fè l vin grate. Bon, m konn fanm konn fè konsa. Kòman w di sa? Men m pa maltrete l. Nenpòt timoun ka fè sa. Alò pou sa m fè pou jan m fè w konfyans, se sa ou vle remèt mwen? Baby, m konn maltrete w chouchou. Maneka pase anndan, paske jan de bagay ki pral pale la, ou pa ka tande, ou pase anndan pito. Ou wè? Ban m pale avè w menm. Pitit moun se byen yon bò ki ton bò. Oh, ou di m konn maltrete w. Madam, chita ban m pale avè w, chita ban m pale avè w. Ou se pa so, Chita ban m pale avè w m di w, chita ban m pale avè w, chita ban m pale avè w. Pa touche m! Ki, twalèt ou twalèt isi a? Antre anndan mwen pran bagay ou madam, kite kay la pou nou silvouplè. Kite kay ou, kòman ou konn sa w ap di an? Sa w di a m poko konnen l. Bon konn sa m ap di a? Li genlè pa wè sa k pale la. Dèyè mete la pou okipe pitit ou a pou fè tout bagay. An e sa k fè w pran l w ap maltrete l la e pa vre? Sa vle di timoun mwen m kite l la avè w, m panse l ap byen viv avè w, mwen m ap fè tout sakrifis ap redi nan solèy la pote ba w vale kounya w pran timoun nan w ap maltrete l konsa? Madam silvouplè kite kay la pou mwen isi a silvouplè. Anvan m rele dcpj pou nou.